fò w degaje w pou wè si w a evite yo. Yè m t ap pale de afè Nikaragwa, m t ap bay de konsèy sou de bagay k ap rive de moun lè yo ale, e paske depi moun nan pral pati, li pa tande rezon, pa gen anyen ou ka eksplike l, etsetera. Dakò. Men, wi, pandan m t ap fè emisyon an, wi, mwen te resevwa yon pil nòt ki te di ke gouvènman an, li pran dispozisyon pou ke yo pa otorize vwayaj sa yo ankò. Men wi, pandan m ap fè l, gon kantite moun k ap di m wi, men, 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 dakò. Men m te bezwen presizyon. Enhen. Gen presizyon m te bezwen. Gen presizyon m te bezwen. Paske dispozisyon ki pran an, se yon dispozisyon pwovizwa. Paske de tout fason, w ap dakò avèk mwen, dispozisyon sa a pa ta kapab yon dispozisyon kòmsi m ta di w se yon bagay avi pou ke moun pa janm ka kite Ayiti pou al Nikaragwa. Ou dakò li pa ta ka, anfen, li pa ta ka sa. Ok? Sepandan, pa bliye gon somè ki sot fèt lòt jou la e sou kesyon migrasyon. E Premye Minis Ariel Henry te la. Ok? E youn nan bagay ki te pale, se ke yo estime ke nou a de dwa de yon, men vrèman yon kriz migratwa, yon kriz imanitè egi, avèk vag ayisyen notamman k ap vini pou ale, pou rantre Nikaragwa. Paske ann ta di ke Nikaragwa asoupli kesyon pou w vin lakay li, donk pa rapò a kesyon viza ou pa bezwen sa. Dakò. Men lè moun nan pral pase Gwatemala oubyen l pral o Meksik, piske destinasyon final li se Etazini, kisa k rive? Si jamè l pa kapab pase pou l ale, men annatandan l ap fè tan wi o nivo de Nikaragwa. Ya. Mentnan, petèt nan yon sèl nivo li ta gen dwa pa twò deranje, an nou di, se petèt paske moun sa yo, malgre w tande se pou move lavi y ap kite Ayiti, pou pi fò, men yo gen ti tchotcho nan pòch yo, yo gen ti chenj nan pòch yo wi. Yo gen ti chenj nan pòch yo. Dayè, pou yo ale sèlman, lè w gade kantite lajan yo oblije mobilize pou yo ale, lòt lajan transpò, lòt lajan ebèjman, lòt lajan ki pou nan pòch yo pou pèmèt ke yo travèse, enben, pa rapò a sa, yo gen dwa met nan tèt yo ke, monchè, gon ti lajan y ap kite la, e se vre wi. Si w pran plizyè milye Ayisyen ki ale chak jou, ki rive Nikaragwa, menm si yo fè yon jou oubyen 2 jou Nikaragwa, men lè w fè kalkil la, se prèske evidan, m si de sa, wi, se prèske evidan ke yo kite yon 200 dola kanmenm Nikaragwa, wi. Yo kite yon 300 dola kanmenm Nikaragwa, wi. Paske gon ti kalkil ekonomik ki fèt ladan l tou. Gon kalkil ekonomik ki fèt ladan l tou. Ok? Paske gen de moun, ann di li rive o nivo de Nikaragwa, kounye a pou l travèse pou l al Gwatemala, li gen dwa se pa menm jou li kite espas la. Gen dwa se pa menm jou l kite Managwa oubyen nenpòt lòt vil pwovens ke l te rive o nivo de Nikaragwa pou l travèse pou l ale Gwatemala, apre sa pou l ale Meksik la. Donk, menm lòske, pa egzanp, gen bis k ap pran yo, moun yo peye pou sa, e pou yo travèse, men sa ka rive ke kanmenm n ap pale de plizyè milye de moun. Gen de lè, gen 8 avyon, wi, ki pran moun nan yon jounen, wi, pou pote Nikaragwa, wi. 8 vòl charter ki fèt, gen de lè pa jou. Nou imajine n sa sa vle di? E pandan w wè gen 8 vòl charter ki fèt la, lè w pase nan zòn parking ayewopò a, li pak wi, tèlman gen moun. Tèlman gen moun. Men alò sa m vle nou konprann se ke, kontrèman a sa moun repete, se si ke wi, gen yon dispozisyon ki pran pou yo sispann vòl yo, men se l ap toujou de manyè pwovizwa. L ap toujou de manyè pwovizwa. Se pa paske mwen, sa m ap di a se yon bagay kòmsi gen rapò avèk ankouraje l, non, non. Nou konnen tanperaman m, nou konn pozisyon m. Sepandan, se klè ke menm si w wè l fèmen jodi a, yo sispann li jodi a, men li sispann pwovizwaman, li pral relouvri kanmenm. Li pral relouvri kanmenm. E lè l relouvri a, se si ke li pral fè tout sa pou l fè kòm dega ankò pi devan, paske moun ki bezwen ale a, kèlkeswa jan l ye a, oke, kèlkeswa jan l ye a, l ap jwenn fòmil lan pou l ale kanmenm. Se menm jan avèk yon dlo. Ou pa ka bare pasaj dlo a, l ap chèche wout li kanmenm pou l ale. E ou wè Ayisyen sa a li menm ki kwè fòk li kite peyi a, e ceci par tous les moyens, par tous les moyens, l ap jwenn fòmil pou l kite peyi a. E se menm jan avèk lojik foumi an. Foumi an toujou gen yon moun ki se yon santinèl, ki se yon fouinè. W ap wè yon grenn foumi. Lè w wè yon grenn foumi pou kont li k ap monte desann, se chèche l ap chèche. Otomatikman l jwenn yon bagay ki enteresan, ou wè l al rele lòt yo. Se sa k eksplike ke lè w wè yon bagay dous atè a, epi w wè yon grenn foumi, apre sa se gade w gade w wè, e li anvayi. Se paske grenn foumi sa a, otomatikman l fin jwenn bagay ki dous la atè a, ki enteresan an, li tounen al chèche tout kowòt la. Epi se gade w gade w wè tout vini ladan. Men si w pa pran, si w pa konn obsève, ou p ap konprann ke se konsa, se konsa pwosesis la fèt. Oke? Enben, gen yon kantite de moun, se veye y ap veye wi pou yo di w ke, atansyon wi, gen opòtinite la wi, e tèl kote. E Ayisyen ap chèche opòtinite a atravè lemond. E se kèlkeswa kote sou latè a yo wè ke gen opòtinite, se kèlkeswa kote a yo pral chèche l, jiskaske yo jwenn opòtinite a, jiskaske yo jwenn kote pou ke yo sòti tèt yo a. Oke? Donk, a se moman la, pou kèlkeswa rezon an, y ap jwenn posibilite pou ke yo di la a genyen yon opòtinite. Epi y ap chèche l. Y ap chèche l. Gen de kòmantè ke m tande, gen de moun ki di, a, monchè, Ariel la, monchè, Ariel la entelijan, mesye. Gade travay Ariel, mesye. Paske Dominiken gentan anonse ke l ap ouvè fwontyè, enben wi, sa w tande a, yo menm, yo gentan ap bloke Nikaragwa pou ke kòb la ka al fèt Sendomeng, pou ke moun yo ka pase pa Sendomeng, etsetera. Sa se du n'importe quoi. Lè m di du n'importe quoi, se de bagay ke de moun jis rete yo imajine. Oke? Paske si yo te li dekrè ki sòti a o nivo de estrikti aviyasyon sivil Repiblik Dominikèn nan, yo pa t ap konkli l konsa. Wi, gon dispozisyon ki pran pou ke yo aleje kesyon fèmti fwontyè la, men gen 2 eleman ekstrèmeman enpòtan nan dekrè sa a ki pran an. Dekrè a pa di yo relouvri fwontyè a. Dekrè a pa di ke yo pran desizyon pou ke tout moun jis, monchè, nou rebay baryè lib, etsetera. Pa bliye ke yo te deja anonse yon alèjman ladan l, e sonje kijan reyaksyon te fèt pa rapò a bò kote ayisyen ki te di ke sa se bagay ki gade Abinader, yo menm yo fèmen, kanal la p ap kanpe. Sa di ke menm lè yo te di ke y ap fè yon ti louvri, fè yon ti lache, pou pèmèt de bagay estratejik, pou pèmèt relasyon plizoumwen komèsyal, etsetera. Wi, men Ayisyen te di non, sa se bagay ki gade Abinader. Ok, yo kontinye fèmen yo menm, yo di w mèt ouvè bò pa w la, fèmen, fèmen nèt, etsetera. E se egzakteman sa ki te fèt o nivo di Mali. Minis afè etranjè malyen an te, paske te gen desizyon ke Air France te pran, ok, deside, bon, yo sispann tout vòl e sou Mali, ni vòl ki pral an direksyon de Mali, ni vòl k ap kite Mali, eben yo pran desizyon, yo sispann tout vòl. Enben, minis afè etranjè malyen an di, enben dakò, pa de pwoblèm. Men sof ke la pa yon savann. Nou pa gen pwoblèm, nou gen dwa sispann vòl nou. Sof ke tout konpayi ki sispann vòl yo, enben dezòmè pou w reprann vòl lè w swete a, w ap re-antreprann tout demach apati de zewo, fè kòmsi w t ap rekòmanse pwosesis la nèt. Epi lè w fin rekòmanse pwosesis la, si nou estime o nivo dè zotorite malyèn ke ou ranpli kondisyon pou ke nou reba w otorizasyon, n ap fè l. Men l pa otomatik. Se istwa de tu ouvres, tu fermes, tu ouvres, tu fermes. Non, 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 non. Mali gen moun k ap dirije l. Men se sa minis afè etranjè malyen an te di. E lè chanselye a ap pale a, l te min sa l t ap di a, wi. Oke? E remake ki kantite biznis yon liy fransèz ap fè avèk peyi sa yo. Donk mank a ganye a, se pou yo l ap ye. Ya. Men kòm yo jwenn avèk de dirijan ki yo menm gen nen lan figi yo ki di non, yo menm, nou pa timoun ki rete avèk nou. Nou nèk deside nou ouvri lè n vle. Non, pa gen bagay konsa menm. Oke? E ou ka menm peye penalite pou sa. Dakò? Enben, o nivo de Repiblik Dominikèn pa rapò a Ayiti, nouvèl la pa sèlman yon afè de fwontyè a louvè non, se yo aleje l selon sa ki di. De eleman yo, premye eleman an, yo di se pou lè diplomat. Se pou lè diplomat. Sa vle di ke si moun nan se yon diplomat ke l ye, wi l gen posiblite e travèse. Depi l pwouve ke se diplomat ke l ye. Men nou konprann kesyon an. Se paske tou senpleman, yo met nan tèt yo ke yo y ap chèche yon negosyasyon. Paske Abinader rann li kont ke l tire nan pwòp pye l. Sa se 1. Dezyèmman, Abinader rann li kont tou ke sa k ap pase l la lan dosye Ayiti a, se yon bagay k ap jwe an grann pati an favè opozisyon an Repiblik Dominikèn. Pral gen eleksyon, donk bagay sa a, li deja vire kont Abinader lontan. Nan sondaj yo, misye ekstrèmeman ba. Natirèlman, les extrémistes dominicains, se si ke, bon, ekout, sa se klè, yon nèg prezidan de la Repiblik pa mande l pou ke, kòmsi m ta di w, li pa gen ankenn sipòtè, non, se fo. Sa di ke l ap toujou gen gwoup moun li avèk li, san pwoblèm, sa se sèten. Men, opozisyon dominikèn nan, sèvi avèk sa anpil, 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 anpil pou ke yo takle Abinader. E misye gentan pran anpil frap pa rapò a kesyon sa. Ok? Donk, kòm li met nan tèt li ke nan negosyasyon k pral fèt yo, yo pral bezwen itilize de diplomat, yo pral bezwen ke de diplomat, menm si se pa t de reyèl diplomat ayisyen, men yo pral gon stati de diplomat paske yo pral vin gen pou negosye avèk yo. Paske menm si moun nan nan gouvènman, yo pral negosye avèk Abinader, pa egzanp, l ap gon paspò diplomatik. Ok? Donk, kòm l ap gon paspò diplomatik, enben, lè sa a, y a pral pran e paspò diplomatik e paspò ofisyèl, y ap pèmèt ke yo rantre pou vin nan kad yon dejèl de sitiyasyon. Sa se 1. Men dezyèm kategori yo pèmèt, selon sa yo di, ki ap kapab rantre an Repiblik Dominikèn, se moun ki te achte tikè depi avan desizyon sa a te arete. Konprann byen, nou konnen gen de moun ki gen dwa peye yon tikè 1 an alavans. Sa di ke, pa egzanp, gen yon aktivite Kolèj Byrd la ap fèt an novanm 2024. E, enben, mwen gen dwa, piske m konnen m prale, mwen gen dwa peye yon tikè pou novanm 2024. Sa di, 1 an, plis ke 1 an alavans. Ok? Men kounye a, m pa konn sa k pral pase dan lentèval. Donk, si dan lentèval gon dispozisyon ki vin pran, ki vin fè ke moun pa ka vwayaje, enben, a se moman la, e m riske viktim. Enben, se konsiderasyon sa a ke ekip Abinader la fè. Yo fè konsiderasyon sa a pou moun ki te achte tikè depi avan. Donk, lè sa a, depi w pwouve li, donk, pa gen pwoblèm. Men, tout sa w wè n ap di la yo, gon grenn bagay ki fondamantal. Se peyi nou pou n ranje. Ou mèt wè kèlkeswa konsiderasyon, kèlkeswa analiz fè, yon grenn bagay se peyi pa nou pou n ranje. Toutotan ke nou depann de peyi lòt moun, toutotan ke depi nou wè lavi se laba nan lòt peyi, toutotan espwa ke n ap chèche a nou pa wè l ann Ayiti, m ban nou garanti pwoblèm nan p ap rezoud. se espwa pou nou kreye nan peyi a. Se pou ke moun ki ap viv ann Ayiti, Ayisyen k ap viv ann Ayiti, se pou ke yo santi ke gen espwa pou ke peyi sa a chanje, yo ka jwenn travay ladan l, yo ka kreye biznis, yo ka, wè, yo ka etidye ladan l. Wè sa a, se li ki fondamantal. Tout rès yo, se de bagay k ap vin aprè. Men vrè kesyon an, se kreye kondisyon pou ke nou ka viv nan peyi nou. Oke? Kèlkeswa jan w vire l, objektif la, kèlkeswa kontribisyon w vle bay la, se la, vè la pou n ale. Kreye kondisyon pou moun ka viv ann Ayiti, kreye kondisyon pou moun ka kreye travay, kreye kondisyon pou ka gen stabilite, kreye kondisyon pou moun ka vin envesti anndan peyi a. Toutotan se pa demach sa yo nou antreprann, tout rès yo se pale anpil.